Et maintenant, Madame la Directrice Générale, nous vous invitons. Monsieur le ministre, Madame la directrice sortante, Mesdames et Messieurs les directeurs de service, Mesdames, Messieurs chers collègues, Mesdames, Messieurs les membres de la presse, Mesdames et Messieurs. Tout d'abord, je tiens à remercier le grand architecte de l'univers pour son amour, sa miséricorde et sa bonté envers moi, ma famille et mon pays. Je voudrais également remercier Son Excellence le Président Jovenel Moïse, Son Excellence le Premier ministre Jacques Guy Lafontant, la Première Dame Martine Moïse, pour la confiance placée en ma personne et en me confiant la directrice du SMCR, Service métropolitain de collecte de résidus solides, des résidus solides. Je suis parfaitement consciente de l'ampleur de la responsabilité envers mon pays. Et c'est avec beaucoup d'humilité que je prends à partir d'aujourd'hui l'engagement solennellement de mettre tous mes efforts et mon savoir-faire au service de cette boîte pour répondre efficacement aux énormes défis qui représentent les collectes des ordures à travers le pays. Je m'engage avec le soutien de mon ministre tutelle, Max Rudolph Saint-Albin, et l'ingénieur Fritz Caillot, et les autres ministères impliqués, le soutien. Les collaborateurs, mes collègues, que nous serons en mesure de répondre à ces grands défis. Jodi a fatra reprezante youn nan pi gwo ènmi nou genyen. Sa ta vle di ènmi se pa sèlman ènmi gouvènman ayisyen an, men si li se ènmi chak grenn ayisyen, se moun ki pwodui fatra. Men, se pa vle di moun dwe viv menm kote ak fatra. Pou nou rive genyen batay sa, nou tout dwe mete men ansanm pou nou leve gwo defi sa. Zanmi m yo, kòlèg mwen yo ki nan bwat sa, jodi a mwen pa vin pou m fè gwo diskou, ni pou m pale anpil, men mwen vini pou m fè nou aksyon nou yo nan pi gwo defi nou genyen, se lage kawotchou nan tout peyi a, dèyè fatra, epi kenbe peyi a pwòp. Nou pral travay lajounen.